Nan mwens de 2 jou, nou gentan rive nan kantite travay sa. E m panse ke demen, si Dye vle, trè to, n ap gen pou n plase bòdi yo. E mwen, pou mwen menm, se yon fyète, paske m pa travay anpil, e timoun yo, yo kalifye, e yo kapab aprann. E m ap di sa ankò, e n ap priye Bondye pou tout komite entènasyonal la. E ti mesye ki Chili, sa ki Lèzetazini, e madam Kina, m p ap bliye voye yon gwo kout chapo pou ou. Madam Amel osi, tout sila yo ki nan Pòtoprens. Maïska Pierre, respè pou ou. Alò, nan sans sa, m ap mande pou ekip Rèv la toujou akonpanye lokalite yo, pou ke travay sa a rive nan tout lòt zòn yo, e pou timoun yo, yo menm, pou kontinye fè fyète lakay yo. Yo kontan paske yo rete lakay yo. Sa ki te pral Pòtoprens, yo chwazi rete la. M rete kwè demen si Dye vle, ap gen plis bagay ankò. E mesye Paul Arthur ki deja kontribye avèk nou pou sa rive fèt, yon gwo kout respè pou ou, e m ap mande pou kontinye avèk nou. Ya, ok, mèsi. Etan done ke nou sou dezyèm jounen la, nou sou dezyèm jounen nou, sou dezyèm jounen travay, ki pi gwo fatig ou gen la? Bon, pi gwo fatig se paske travay n ap fè a, nou fè l avèk tout kè nou, e nou sakrifye nou, e depi l jou nou leve pou nou pa bò isit la, n ap koupe kawo, n ap prepare pyès, e timoun yo nou oblije ale trè lan avèk yo, paske nou pa ka fè travay la pou kont nou nou menm, nou oblije kite yo fè l. E lè kawo a ba yo ti difikilte, yo oblije leve l, apre sa pou yo replase l ankò. Sa vle di travay ke n ap viv jodi a la, se pa yon travay Mèt Dimitri, Mèt Johnson, men se yon travay aprenan yo. E m panse ke nan tout lekòl pwofesyonèl ki fèt swa o nivo komin nan, ebyen Rèv la li pote premye pri. Ebyen m kontan anpil paske rèv la, n ap dòmi, n ap reve, menm lòske je n pa fèmen, men n ap reve e rèv la tounen yon reyalite, sitou nan BEDA, nan premyè pyè karelaj la. Ok, mèsi Mèt Johnson, Mèt Johnson. Madanm Milan, Madanm Milan, alò depi yè la, jodi a n sou dezyèm jounen nou. Yè, ou ansanm avèk nou la, jodi a ou tounen la ankò. Ki enpresyon w menm? Ki sa k ap debòde w? Èske gen yon jwa? Ou, èske m santi vizaj ou, èske ou fatige? Di m non. Alò, m salye nou tout e nou chak, espesyalman mesye Pierre André k ap fè entèvyou sa. Mwen voye yon gwo kout chapo sitou pou komite entènasyonal lan, gwoup Rèv la, mwen salye nou tout. Pou mwen menm, mwen santi yon gwo jwa. Mwen menm, mwen gen yon sèl anvi poze kawo. Malerezman, mwen pa t nan kou a, men m swiv yo avèk anpil enterè. Mwen wè timoun yo, yo gen talan, sèlman pa gen ankadreman. Mwen remèsye ekip Rèv lan k ap ankadre ti jèn yo pou yo gen yon metye nan men yo demen si Dye vle pou yo kapab viv. Si se pa t ekip Rèv la, nou pa t ap wè talan timoun sa yo pou ke yo poze yon seri de kawo, fè yon kwakseswa. E m ap kontinye priye pou nou espesyalman nan ekip Rèv lan, pou nou vini avèk tan dòt metye pou nou mete pou jèn yo, paske jèn yo se avni peyi an ke yo ye. Ok, malgre gen fatig travay lan li anpil, men timoun yo enterese. Se a felisite kanmenm, se a felisite. Ok, alò, finalman se te enpresyon madam Milan. Kote jan li fèt? M te wè jan li fèt la, wi, li, misye al dòmi. Donk, enben, mèsi anpil e tout moun ki te prete m zòrèy yo e ki te pèmèt entèvyou sa a rive reyalize. E n ap di mèsi tou a direktè Asson e madanm li ki te pèmèt nou, ki te ouvè legliz la tou pou ta rive reyalize ankò yon fwa. E mèsi tou avèk tout ekip Rèv la. Ekip Rèv la ki te, kote Dimitri ye la? Donk, ki te pèmèt ke tout bagay yo efektif. Ok? Donk, n ap kontinye travay, ekip Rèv la, m konnen ke nou trè solidè, e pa bò isit nou solidè avè nou. Ok? Anfòm. Kenbe, kenbe la.